Bonswa, bonswa, bonswa tout fanatik Jean Marc Production. Non pa m se Maestro Gervens e nou vini avèk yon nouvo pwojè ki se L'obstacle de l'amour. Ou kapab, ou pral dekouvri yon pakèt nouvo atis e ou pral fè konesans avèk yo, ou kapab wè talan ke yo genyen. Mezanmi, n ap mande w kapab ankouraje jèn yo pa lòt ki se abòne, pataje, j'aime, tout sa yo. M panse avèk èd ou nou kapab rive kote ke nou pat panse. Se tout sa ke m te gen pou m te di w. Bonjou, bonswa, fanatik Jean Marc Production yo, nou ka wè sa. M panse ke n ap kontan wi, jodi a si w wè m konsa, se gras a nou menm. Alò m vin prezante nou tout estaf la nèt ki pral fè pati twoup la e ki pral gen bagay tou. E n ap anonse yon nouvo pwojè, ha! Bon mwen menm m tèlman kontan m pa konn sa m ta di nou ankò. L'obstacle de l'amour. Maestro Gervens, bon bagay. E n ap mande tout fanatik yo abòne, pataje, mezanmi fè kòmantè, vin avèk ide negatif, ide pozitif, sa ap pèmèt nou fè plis efò. E si w wè n gen mayo sa a jodi a sou nou, se gras a ou menm. Ayy! Hello hello mes amours mwen salye tout staff Jean Marc production non pa mwen se Chalgè Natude nou konnen sou non Natou ki te jwe nan feyton pa sou estime m ebyen kounye a mwen vin prezante nou yon nouvo pwojè ki se l'obstacle de l'amour map mande nou pou nou al pataje epi kòmante epi ba nou j'aime nan se konsa nou kapab ede nou nou konnen nou kòmanse nap fini ansanm avèk nou. Bonswa bonjou non pam se Tamara Elizer Mwen se youn nan atis de Jean Marc Production. Jean Marc Production gen yon nouvo feyton ki se L'Obstacle de l'amour. Map mande nou pou nou pataje l epi abòne pou kapab ede nou avanse. Hello mes amours non pam se Manouchka Jean Baptiste map envite nou yon nouvo pwojè Jean Marc Production map mande abòne pataje like e wap renmenn e ou pap regrèt baww. Bonsoir bonsoir bonjou tout moun nou wè kiyès li ye Jean Marc production nou gen yon nouvo pwojè sou chanèl la ki se l'obstacle de l'amour mwen fè pati de Jean Marc production non pam se Mislande Dambreville men map jwe sou non Landy se non atis lan Timoun nou gen yon gwo sèvis nou pral rann Jean Marc Production se pase abòne kòmante like epi pataje paske pral gen bagay ede jèn nan epi nap vanse nap jwenn anpil bagay anpil leson pou nou se te Miss Tante ki te pase nou di nou sa pa bliye fè sa anpil love pou nou epi. Tout fanatik Jean Marc Production yo, non pam se Besley Cicéron, mwen vin la, mwen vin prezante nou yon nouvo pwojè ke Jean Marc Production gen pou nou ki se L'obstacle de l'amour. Map envite nou al abòne avèk chanèl Jean Marc Production, like, kòmante, epi tou patajel. Se sèl fason ke nou ka pab e a. Bonjou bonswa yeah tout fanatik Jean Marc Production nou konn sa li deja nou gen yon nouvo pwojè ki pral soti la map di nou al sipòte chanèl la like videyo pataje yo pa bliye abòne ou konprann epi si nou bliye non m rele m Marco nou pap jwenn Marco a non nap jwenn Bòs Patricio. Bonswa tout moun, non pa m se Terby Jean Louis e m vin anonse nou yon nouvo feyton ke Jean Marc Production pote pou nou e map envite nou al abòne e pataje like videyo. Bonswa tout fanatik Jean Marc Production yo, non pa m se Charles Watson nap envite w sou yon nouvo pwojè ki se L'obstacle de l'amour pa bliye al swiv nou sou YouTube so pataje kòmante like j'aime so se konsa w ka ede nou deja nap tann prezans ou se konsa w ka ede nou ankò yn fwa mèsi bokou. Kòman ye menm? Kòman ye menm? Kòman m ye? Wi, di m non, kòman ye menm? Kòman ye menm? Pa di m jodi a w ap sòti? Cheri, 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 fò m al sòti, ou konnen fò m al travay, fò m al travay, se kòb pou nou gen pou nou kapab peye bil yo cheri. Fò m gen kòb. Ou menm, e chak jou leve, chak jou leve ou sòti pa vre? Cheri, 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 konprann mwen, konprann, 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 konprann mwen byen cheri, konprann mwen byen paske se pou ou m ap fè sa m ap fè, se pou ou m ap travay. Ale, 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 al travay. Apre sa, m panse lè m rive nan travay la m ap rele w. Si w te vle. Pa fache a mari w non cheri. Dakò? Dakò. Ok, ban m fè ti bab ou sou do men cheri. Pa menn swa. Ok cheri, pòte w byen cheri. E sou tèt ou tande pou pa chòf. Pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm.